Kè m kontan! Mwen gen yon kantite moun ki rive Meksik an byen. Men, genyen tou, yo arete nan èpòt la pou fo dokiman. Ayayay! Yè, gen plizyè Ayisyen yo arete nan Sendomeng pou fo dokiman. Men gen anpil nan moun nou te achte biyè pou yo, ebyen moun sa yo rive Meksik an byen, an byen, an byen, an byen. Maten an la, mwen resevwa plizyè mesaj. Men, gen ladan yo ki te nan gwo presyon Meksik. Ok? Gen ladan yo ki te nan gwo presyon lè yo rive, pran yo, al fèmen yo nan yon chanm, fè yo konnen y ap depòte yo. Bagay la te yon ti jan, hey, parèt konplike pou yo. Men, gras ak Bondye lavi an, yo rive Meksik an byen, an byen, an byen. Ok? Genyen yo arete. E youn nan rezon, m toujou di sa, tout moun ki panse ou entèlijan, w ap fè kou, w ap fè, w ap vòlò, y ap kenbe w yon jou kanmenm, y ap kenbe w, y ap kenbe w, y ap kenbe w. Gen youn nan jèn gason, e m pa renmen fè sa, m pa renmen mete foto moun, m pa renmen pede nan jan de bagay sa yo site non moun nan, paske moun nan gen avni l demen si Dye vle l ka fè yon erè. E demen si Dye vle li sa korije, ou konprann, li chanje stil li, li pa moun li ye a ankò. E m sonje, misye sitèlman ap pèsiste, e Jackie monchè, biyè pa janm sesi, pa janm se lòt bò. M di misye monchè pran pasyans, bon, malerezman, e yo arete misye Sendomeng. Yo arete misye Sendomeng, misye pa vini. Men, plizyè lòt Ayisyen, Ayisyèn, frè m yo, biyè yo te al jwenn yo, yo vini. M kwè ke gen anpil moun ki poko jwenn, gen anpil moun ki poko jwenn, yo ekri m, yo di m, Jackie, nou poko jwenn nou, nou resevwa mesaj, fè nou konnen y ap voye li, men yo poko voye l. Nou mèt tann, nou mèt tann, y ap voye biyè nou pou nou, e n ap ka vwayaje tèt glase. E m deja ekri yon lòt òganizasyon la ankò la. Mwen deja ekri yon lòt òganizasyon. E m ap tann se madam Layla ki te fè tchèk la. N ap tann pou n wè kilè y ap di nou wi. Depi yo di nou wi pou nou kontinye travay. Se sa l ye. E nou pa vini pou n vin fè moun wè, nou pa vini pou n ap bay manti. Nou menm, menm jan ansyen prezidan te di l, se travay nou te pwomèt, se travay n ap travay. Nou konnen, e pwoblèm yon Ayisyen se pwoblèm tout Ayisyen. E kè m pa t ap janm kontan lè m gade kantite frè m ak sè m, nou te pase nan rak la ansanm, bèt te manke manje nou ansanm, dlo te manke pote nou ale ansanm, pou m wè ke m ta vin rive nan yon lè, epi moun sa yo ta anba pou yo vini, yo pa ka vini, sa t ap vrèman fè tris, sa t ap vrèman fè mal. Se rezon sa ki fè mwen te fè tout mwayen posib epi mete men nan pat la pou n wè kòman e nou te kapab fè yon kantite vini k ap itil fanmi yo, k ap itil yo, k ap itil menm yon bon vwazen, vwazinaj. Ebyen se konsa, jan ke m di l la, m gen plizyè nan moun mwen yo ki vini, yon kantite wi! E konsa l ye, m kwè gen yon lis 14 moun ki gen pou soti nan semèn sa. E m ap priye Bondye si lis sa te ka soti, epi pou moun mwen yo kapab vini an byen, an byen. Men sonje m di nou nan èpòt lan, e yè Ayisyen yo te sou gwo presyon nan Meksik, pran yo, fèmen yo anndan, e poze yo kesyon, fè yo konnen y ap retounen yo Sendomeng, men Bondye lavi an, e fè yo vini an byen. Kenèl, m p ap pran jouman ankò non. Ou rive.